Bonjou, bonswa tout entènot, oditè, oditris Eko Lakay, kèlkeswa kote w ye sou ti bout tè sa, ebyen nou voye yon gwo kout salitasyon pou ou menm. Jodi a nou samdi premye me 2021, se avèk yon enfiniman de pèn ebyen ke n ap anonse w lanmò Guerby Geffrard, delege SPNH 17 la, ke nou tout konnen lapolis nan peyi Dayiti te lage avi de rechèch dèyè l pou enplikasyon li nan Fantom 509. Ebyen, jounen premye me 2021 an, se konsa nouvèl la li menm li tonbe. Ebyen, pou le moman, nou poko gen plis enfòmasyon sou asasina sa, men selon tout premye enfòmasyon yo, se bandi, se endividi ak zam ke pyès moun poko rive idantifye, ebyen ki vide jèn polisye sa li menm atè. Kote n ap gade la, nou pap ka montre w imaj la nèt nèt, e pou anpil tan, n ap sèlman montre w li nan ekran, gade l kounya, paske se vrèman chokan, ebyen sitwayen sa li menm k ap benyen nan san li, men kote bandi asasinen li. Guerby Geffrard, li se delege SPNH 17 la, men kote li t ap plede koz polisye yo, e t ap mande chanjman, t ap mande yon lòt lapolis, kote nou konnen anpil fwa polisye yo menm ap viktim, ebyen, li menm li te fè pati de sendika SPNH 17 la, men kote li t ap defann koz polisye yo. Jounen ki te 23 mas 2021 an, wi, egzakteman 23 mas 2021, Lapolis te lage plizyè avi de rechèch dèyè plizyè polisye, ebyen, ke kòmkwa yo te fè pati de Fantom 509. Nou konnen Fantom 509 la li menm, se gwoup polisye sa yo ki bay non, ki bay tèt yo non Fantom 509. Ebyen, a chak fwa ke yo pran lari, se deblozay, kraze brize. Ebyen, dènye fwa yo te pran lari, sa te lakoz yon polisye udmo te tonbe. Ebyen, lapolis te deside lage avi de rechèch dèyè tout moun ki gen enplikasyon yo nan gwoup Fantom 509 la. Pami yo, Guerby Geffrard, li menm avèk Yanick Joseph tou, tout moun sa yo gen avi de rechèch dèyè yo. Men videyo sa ke n ap gade a la, se te nan dat 18 mas ki sot pase a la. Guerby Geffrard li menm li te pran lari, kote Fantom 509 yo te pran lari, ansanm avèk sendika, men yo te pran lari pou manifeste. Ebyen, nou pral envite w koute, ebyen, kisa Guerby Geffrard li menm li t ap di nan mikwo repòtè nou. Nou salye prezans laprès e nou voye yon gwo kout chapo pou laprès. Nou voye yon gwo kout chapo pou chofè moto, yon gwo kout chapo pou popilasyon an e pou tout polisye ki senpatize yo a mouvman sa. Nan non SPNH 17, Geffrard Guerby ki se delege sendika, sa ke m ap fè la e misyon m li ye. M t ap santi ke mwen manke kòm sendikalis pou m wè pèp sa nan lari ak polisye yo, pou m ta kite yo pou kont yo. E se pou rezon sa ki fè m pran beton an avèk yo kòm delege SPNH. Jodi a, pa bliye ke yè nou te di ke tout otan nou pa jwenn kadav polisye yo, n ap rann peyi a envivab, l ap enfonksyonèl. Yè, popilasyon an ak ti mesye ki bay tèt yo non 509 Fantom yo t al libere tout polisye ki nan gadavi. E jodi a ankò, yo kontinye ak menm operasyon sa a ki se libere polisye ki nan gadavi. Nou konnen ke gouvènman an, wo eta majò a Léon Charles, te gentan byen planifye pou yo te enfiltre mouvman an, pou yo fè nèg yo al nan prizon Kwadèboukè a, pou yo ka di se polisye k al kraze prizon. N ap di nou sa klè, prizon reprezante sekirite enteryè anndan yon peyi. Nou p ap fè anyen kòm dè imondis, kòm dè imoral. Ban m di nou yon bagay laprès. Nou wè jan nèg yo mechan. Gade yon mouvman polisye ap fè a popilasyon an. Kot sa pou DG, kot sa pou Leyon, paske Leyon Chal pa DG ankò. Li se yon senp sitwayen ke y ap chèche pou yo arete, pou l al reponn kesyon devan lajistis, pou l al nan prizon. Mwen menm, kòm entèlijan, antanke delege SPNH 17, lè m aprann nouvèl la ke gouvènman an mete anpil moun pou enfiltre mouvman an, pou atake prizon Kwadèboukè a, pou al pran polisye k anndan yo, pou yo tou fè prizon an kraze, pou yo di polisye yo se teyoris. M te kanpe an kwa, m di polisye yo, si n al manyen prizon an, m tou kite lapolis pou lavi. Prizon se sekirite enteryè yon peyi. Nou pa ka atake prizon. Polisye yo anndan an, se pa yo ki te antre pou kont yo. Menm moun ki te mete yo a, n ap fè yo beton yo ban nou. Paske lè w nan prizon, ou sou kont lajistis. Men lè w nan gadavi, ou sou kont enspeksyon jeneral. Ebyen kòm moun sa yo, nou retire yo nan figi nou, nou ka pran polisye ki nan gadavi yo. Se nòmal. Paske nou pa gen DG ankò, nou pa gen IG, nou pa gen responsab. E mwen aprann ke gouvènman an antann yo a Léon Charles a eta majò a pou yo tiye Carl Henry Boucher anndan izòlman an kote li ye a, pou yo ka di ke li fè yon AVC, yon stwok, pou l pa pale sou sa k sou operasyon an. Gouvènman an mete w an defi ak tout Léon Charles. De n tiye Carl Henry Boucher, mesye n ap bay peyi a nan kèlke zè. Carl Henry Boucher p ap mouri, fò rèd la pou l pale. E n ap mande pou yo libere 4 polisye ki nan prizon Kwadèboukè yo. Pou yo libere IG Gauthier ke yo arete. Pou yo libere Carl Henry Boucher kòm IG ke yo arete, ki pa inosan ditou, men y ap libere l pou tout moun arete ansanm pou y al reponn kesyon lajistis ansanm, pou y al nan prizon ak tout Léon Charles. Carl Henry Boucher pa pi gran konplis nan operasyon Vilaj la. Poukisa w di li pa inosan? Pale, mwen. W ap fout mwen. Lè fin pale, w ap poze m kesyon. Carl Henry Boucher pa prensipal konplis la. Prensipal konplis la se minis jistis la. Léon Charles, le gouvernement, epi tout wo eta majò a. Si Carl Henry Boucher vle pase kòm kobay, n ap di sa. N ap di sa. N ap di sa, mesye, m pa vòlè, m pa pale, m se yon sendikalis m ap pale. Petèt sa ke se pa arete m vin arete m pou peyi a kraze. Pa menm sa mesye. Paske m pa vòlè. Ok, nòmalman, n ap bay demen si Dye ve nan non SPNH 17. Jefra Guerbis ki se delege SPNH 17 nan misyon pou SPNH. Men nou p ap fè anyen avèk kòm de moun ki gen matyè griz nan tèt yo. N ap goumen ak tèt, n ap goumen ak sèvo. Jodi a, nou di Léon Charles, prizon ou te gentan prepare pou te kraze a sou do nou an, pou sendika te afebli a, li p ap kraze, li p ap pase. W ap libere moun yo ban nou, paske se ou ki te arete yo. Men se pa nou k pral dèyè yo anndan prizon. Nou p ap atake sekirite entèn peyi a. Jamè! W ap libere ni 4 polisye yo, ni Marie Gauthier, ni Carl Henry Boucher pou nou arete tèt, pou ale, pou bay tèt lajistis ak tout ak Carl Henry Boucher, ak wo eta majò a, pou n al nan prizon ansanm, epi pou nou plase yon DG nan tèt lapolis la pou dirije enstitisyon sa. Mèsi bokou. Kiyès? Ok. Wè, nou bliye, m bliye fè limyè sou sa. Polisye sa ke popilasyon avèk mesye Fantom yo libere a, paske yo di yo se avangadis polisye yo. Son polisye ki te tire yon bandi. Bandi sa a se gang majistra Ann li ye Kwadèboukè. Ann rele komisè gouvènman Kwadèboukè a ki se gang parèy yo, li mande pou arete polisye a paske polisye a tire yon gang pou Ann. M pa sonje, m pa sonje istwa, men m jis di nou sa, sa k esansyèl. Se majistra Ann ki te fè arete polisye sa a paske l te tiye yon gang ki se gang Ann, majistra Ann Kwadèboukè. N ap di majistra Ann konsa, veye zo w, polisye pa chen. Ou pa di m non mesye, nou pa di m non. Ki bò pase w tonbe pou majistra? Yon moun tankou w. Ou pa gen, ou pa gen matyè griz dekwa pou ta majistra. Jounen jodi a, si sikonstans dè choz mete w la, n ap di w sa Ann pa atake polisye, paske polisye pa chen. Mèsi bokou. Demen si Dye ve, n ap bay jiska 8 è pou yo libere polisye yo. Yo pa libere yo, peyi a ap envivab. Mèsi bokou.